se lè w te gen tan pou te fè albòm, ou pa janm deside fè albòm. Ou ap pral fete dizon ki se yon bèl bagay, ou pral fete dizon, epi w ap soti yon grenn mizik. Mesye, se pa yon wont li ye? Èske w konprann? A pa okipe David B. David B li menm, Èske nou la? Nou tande m? Paske m sot resevwa yon apèl la. Èske w konprann? On djaz, ou fè tout tan sa w te gen tout tan pou te fè l, pou te fè yon albòm, ou pa fè albòm nan. Kounye a, ou pral fete dizon, ou just di, ou pral, se sa fanatik yo mande w pa sòti okenn mizik. Manti. Ou pa pare, ou pa pare. Fò w pa bay manti. O, m pral sòti yon grenn mizik 10 sou 10. Non! Epòk mwen nan Klass, m t ap di Maes non, li pa sa l dwe ye, se sòti albòm nan. Si w p ap sòti albòm, fè yon EP. Èske w konprann? Fè yon EP. Èske nou wè kote m ye avè nou la? Se yon EP pou n fè paske oubyen si n pa ka fè albòm nan n pa pare, ou pa wè Zenglen konnen l nan nesesite albòm sa Zenglen fè, li antre nan estidyo, l al fè albòm. Èske w konprann? L al fè albòm e li pran san l, li konnen l te gen tan devan l. Èske w konprann? Li konnen l te gen tan devan l. Li antre nan estidyo, l travay jan pou l travay la, l chache tout bon pyès li, li met ansanm, li soti yon albòm. Epi tit albòm nan se Bravo. Sonje m te gentan di nou fò nou bay bravo lè pral gen Victorious. M te gentan ap ban nou tit albòm Zenglen san n pa menm konnen. Lè m te pale de Victorious la. Lè m konnen albòm Zenglen an fini, mwen make sure m rele Brutus, m di Brutus, se youn nan pi bèl bagay ou ka fè. Èske w konprann? Paske ou te gentan devan w. Bon nènè kote, yo pa pwogrè, Zenglen pa bouk menm jan, Zenglen se fèt prive l ap fè, on de sware pa wikenn. Kounye a li pran san l pou l al travay albòm. So Klass pa t gen tan pou l te prepare albòm pou dizan l. Oh m ap sot yon grenn mizik 10 sou 10. So si m di sa m mechan. Si m di sa m mechan, se yon konsèy pwomosyonèl li ye. Se yon konsèy estratejik. Se yon konsèy estratejik ke l ye. Epòk mwen anndan Klass, m ap make sure m di Maestro Richie li pa bon. Se lage bagay pou dizan, mache fè vant sinyati tout kote. Ou poko pare prefere ou ale dwat pou di piblik ou a ou poko pare pou sòti albòm. Men pandan m ap di sa bagay sa m pa t ap pran l tou paske mwen konnen ke mizik mwen konnen ke mizik Pipo yo pare. Mwen konnen mizik Nixon Mésidor yo pare, mwen konnen Richie pare. Mwen konnen lè Richie wè tèl bagay fèt nan yon bal li renmen l, li pran l, li make sure di rekòde l pou l al travay pou pwodiksyon li. Mizik 10 sou 10 ki pral sòti a, se de bagay ki di nan bal. Ti ta, ti ta, ti ta, se li ou pral jwenn la, se menm bagay nou konn ap danse nan live yo Richie pral ban nou la pou 10 sou 10 la. Se just chache de tèm ki bon gen rapò a 10 sou 10 la, a Klass, a fanatik, di mèsi. Èske w konprann? Nou gen dwa pa wè kote m ye avè nou an. So, tout pale anpil ou wè y ap pale, Leroy, poste bagay nan mouda Leroy, e sa sèlman, gad. Mesye, ou wè dènyeman, m ap gade entèvyou Maestro Richie, tout moun konnen m respekte Maestro Richie. Yon gwo potorik gason. E pa yon ti mizisyen piti, e pa yon, misye se youn nan gwo towo k kenbe HMI la ke m toujou bay, menm jan m toujou bay Arly Larivière tou. Ou konprann, Richard Cavé, Kenny Demande, tout nèg sa yo merite menm kredi a, Brutus Derissaint. Nèg yo merite kredi sa. Èske nou konprann? E kote l merite l la, li merite l nèt. Paske l travay pou sa. Guy Wewe poze l kesyon pa sa, li, kote ke Guy Wewe gon kote li di, m konprann sa, m konprann sa li ye a, men ale pi, bay vrè, vrè rezon an. Men l pa t ap janm bay vrè rezon an paske kèlke, sa gen kèk mwa, yo te di sa pou yo te di a. E nèg yo konnen m konnen ke pou ki rezon yo pap, yo pè sòti a oubyen yo pa vle sòti a. Wi, se mwen ki te vin, te di yo sa. Mwen te di yo ke, mesye, ann kite Nu Look sòti avan. Se mwen ki di yo sa menm. Se mwen ki di yo sa. Mwen di, mesye, youn nan estrateji, men nèg yo pa t tou konnen si m ap di, mesye, se te yon plezi, mesye. Ban m ouvè platfòm mwen an, ban m ouvè sa pou m ouvè a. Lè Pipo te nan Club 7, li te di, ou ka pran lari pou kont ou a. Wi, se mwen ki di Pipo sa. Li te di, mesye, men sa nou pral itilize pou nou gen plis tan pou nou travay albòm. E mwen l ye. E mwen l te toujou ye. So kounye a, nèg yo al tande m, nèg yo kontinye sou menm liy nan. Men kounye a tou lè m vin reyalize, m di, kyèt, apa nèg yo se te 10 an yo pral fè depi yo pral ban nou sèl grenn mizik. Men, youn nan bagay m ka tire de sa, oubyen m ka di kareman, se paske petèt nèg yo poko pare. M pa ka di manke enspirasyon paske Richie gen bagay anndan l toujou. Richie gen bagay anndan l toujou. Ou konprann? Wi, se pa yon Richie menm jan yon epòk l ap pwodui Zenglen, l ap pwodui pou tèl chantè, l ap pwodui pou tèl moun, se pa menm bagay la ankò paske tan pwale, gen de ti nouvote moun bezwen. Ou konprann? Gen moun ki di pitit mwen Ayiti. M ap fè pitit mwen ba ou mòso nan rezidans yo. Ok. Yo menm di m ap gaspiye rezidans. Pa gen pwoblèm. So, m swete mizik la pa a la hauteur de 10 ans nèg yo. Se sa sèlman m ka swete. Ou konprann? Mwen swete sa. Epi, men, fò m leve chapo m byen wo e desann li byen ba devan Zenglen. Paske Zenglen konnen, estratejikman palan, si l ap refè sifas, fò l vini avèk on albòm ki gen bagay anndan l. Èske w konprann? Richie pran san l pou l travay plizyè pwodui Klass, 3 albòm. M pa menm bezwen al nan Zenglen. Misye se yon nèg o nivo de pwodiksyon, ou pa ka gen dout sou li. Se la menm choz pou Brutus ki nou konnen. Tankou gen youn nan entèvansyon Gracia te fè. Epòk Zenglen nan Zenglen, gon bagay nou te konn ap achte pa li. Se vann yo te konn vann li konsa. Men lè w fin byen gade, si yon moun ou gen talan, ke w chache Arly, Gazzman, Richie, prefere w chache yon Brutus Derissaint. Gad kisa Brutus akonpli avèk Eminix, gad ki konfyans li fè, gad ki kote l ale. Èske w konprann? Se tout sa pou met nan tèt nou, dèfwa fò nou panse byen. Èske w konprann? Fò nou panse byen. Ban m di nou yon bagay, fanatik Klass yo k ap pale anba. M pa ènmi Klass. M pa gen pwoblèm ak Klass. Mwen just pa ak Klass ankò. Men si Klass sot sou yon bagay, se toutafè nòmal pou m prezante l. Se pa Klass non k filtre kòb la la, se sòlda Klass yo k filtre yon lajan pou yo entimide Lewa. Nèg yo fè fowòm, nèg yo fè dè konferans kòl chak jou. Mesye fòk nou fin a Lewa. Oh Lewa pa dwe al kay Arly, Lewa pa dwe byen ansanm avèk Arly Larivière, Lewa pa dwe byen ansanm avèk Gazzman, Lewa pa dwe byen a Djakout. Lewa dwe, pou sòlda Klass yo, Lewa dwe byen inikman a Klass. Lewa dwe rete avèk Klass. Non. Se pa konsa biznis lan ye. Fòk mwen ak tout moun. Se sa l ye, m pa ka avèk yon grenn djaz nan HMI la, it's a business. Fòk mwen ak tout moun, fòk mwen, menm jan m ye avèk Klass, fò m konsa Nu Look, a Disip, Zenglen, T-Vice, fòk mwen konsa tout moun a Kreyòl la, a Gabèl. Lè Gabèl fè yon albòm ki pa bon, m konn parèt monte, m di l men Gabèl fè yon bèl albòm, fò m ka met grenn pou m parèt la, m di albòm Gabèl la bèl, albòm Gabèl la bon. Gabèl se youn nan djaz ki te di li te wè nesesite pou l te sòti yon albòm. Pandan pandemik lan, lè Enposib sòti albòm li an ki bèl, ki bon, ak mache anpil la, se paske l te wè nesesite, you know what, m bezwen albòm, ban m kouri sòti l paske gon twou vid. Kan Kreyòl la antre nan stidyo l sòti albòm li an, se paske l te wè nesesite pou l sòti albòm nan. Ou pa ka pral plede jwe pou pa bay fanatik ou anyen. Gabèl fè menm bagay la, Harmonik a fè la menm choz. Harmonik konnen kèt, Men sa nou andire, nou fè de live ki pa fin twò bon. Nou pran plizyè frap. Gad, fòk nou sot yon album, l antre nan studio, l sot se album. Se moun sa, se djaz sa yo ki gen sousi pou fanatik li, pou melomàn li. Èske nou wè sa m vle di nou an? Se pa paske nou fanatik djaz sa. Depi nou fanatik, nou pa vle tande anyen, sa vle di nèg sa e Bondye. Pa gen okenn mizisyen ki Bondye. Yo se des humains ki gen yon lòt kalite ke w pa genyen. Peryòd. Èske w konprann? Se konsa l dwe ye. Nou, ou konn sa m rayi avè nou, nou pa respekte opinyon moun. Kote chanm mwen an frèt. Cho. Talè, ban m limen AC m. Èske w konprann? Nou pa vle. Ok. Nou pa renmen tande. Nou pa respekte opinyon moun. Okontrè, fò nou respekte sa. Fò nou menm nou ka fè yon analiz. Nou tande entèl fè yon deklarasyon, ki sa k gen dèyè l? Mwen menm m granmoun. M wè m fè 9 ane ap pèdi tan m yon kote, m ap bat bravo pou yon djaz, tout moun ap jere biznis yo epi mwen menm lajan m ap desann. Lè nou wè m al yon kote avèk Klass, se lajan m. E pa Klass ki konn di m ann ale. Se mwen k ale. So m gen dwa di m pap fè sa ankò.